Bonswa tout moun, depandaman de kote w ap gade videyo a e a ki lè w ap gade l. E non pa m se Leonidas, se avèk anpil plezi jodi a m tounen avèk yon nouvo videyo pou nou, kote ke m pral montre nou kòman nou kapab fè 4000 è ke YouTube mande a pou nou kapab fè tchotcho. Gen anpil nan nou ki gentan fè anpil efò, nou gentan genyen 1000 abòne YouTube te mande a. Kounye a la, lòt sa k pi enpòtan kounye a, se 4000 è an ki vrèman enpòtan e ki difisil. Lè w divize 4000 è lan pa 24 è tan, li vini plizoumwen anviwon 6 mwa. Fò ta gen 6 mwa pou n ap gad videyo san rete pou ta fè 4000 è a. Ebyen m jwenn yon ti trik byen fasil, kote ke sa gen anviwon 3 jou depi m konn trik lan, m pase de 686 è a 737 è lajounen jodi a. Ok? Donk gade videyo a de kòmansman jiska lafen pou ka konprann sa nou pral fè a. Ok guys? Avan n antre nan videyo a, pa bliye kite yon ti like, abòne sitou si w potko fè sa. Ok guys? Epi pataje l, kite yon ti kòmantè, sa ap ede m anpil pou m kapab fè lòt videyo, m ap fè rechèch pou nou. Ok guys? So, pou w kòmanse, kisa w ap bezwen? Ou kapab fè l ak telefòn ou, men si w gen òdinatè, l ap pi bon pou w toujou. Ok? Lè w fin gen òdinatè w oubyen telefòn ou, ou bezwen gen yon navigatè. Kisa ki yon navigatè? Yon navigatè se yon sòt de aplikasyon ki vini nan telefòn ou oubyen nan òdinatè, kote ladan l w ap ka antre sit, w ap ka vizite yon seri de sit ladan l. Ok? Gen plizyè, mwen gen Chrome, mwen gen Opera e mwen gen UC Browser. Ok? Men se avèk Chrome nan n ap travay jodi a. Ok guys? N ap antre ladan l. Answit, n ap antre nan YouTube. Ti pasyans. Good. Ok. Lè YouTube fin ouvri, kounye a la, n ap klike sou ti logo chanèl nou an, epi nou pral chèche opsyon YouTube Studio. Ok guys. M wè e òdinatè an yon ti jan l kòmanse twò ansyen. E m konn nèt mwen trè trè bon, men mwen l ap pran ti tan la pou l parèt. Ok guys. E bon, menm abòne m yo kòmanse ap monte la tou. L te anviwon 1425, 1434 la. Mèsi anpil moun nouvo abòne yo, ok. Ok, ann al konfime avè m ke ke m pa monetize. Jiska prezan m poko monetize akoz m te fè yon 1 an m pa janm fè videyo pandan moman kowonaviris lan. Donk se sa k koz. Ok? Si n ap gade la, n ap wè ma YouTube mande 1000 abòne. M gentan fè 1434. E li mande sa k pi enpòtan ankò, 4000 è. Sa gen anviwon 3, 4 jou konsa. Lè m te gade, m te a 686, m kwè m ap mete yon ti foto pou nou nan bò ekran. Lè m ap retravay videyo an. Ok? E kounye a n ap wè m gentan a 737 la. Sa vle di nan 3 jou, wè tout è m gentan fè. E pa lòt moun ki fè l. Bon, m gen anpil vizitè tou wi. Men majorite views sa yo se mwen k bay tèt mwen yo ankò. È sa yo, se mwen k bay tèt mwen ankò. Se pou sa w bezwen gade videyo a byen pou w ka konprann. Gade depi nan kòmansman jiska lafen pou w ka konprann e pou w ka fè sa tou nan chèn ou an. Ok? Donk, e n ap retounen anlè a kounye a. Nou prale nan playlist. Nou pral kreye yon playlist avèk videyo ke nou fè yo. N ap seleksyone sitou videyo k long yo. Ou ka fè l avèk tout videyo ou gen nèt wi. Ok, men videyo long yo, yo pi enpòtan. W ap wè la, m gen 2 kategori. M gen videyo kout e popilè e m gen youn ki videyo long. Ok guys? W ap kreye yon videyo. W ap kreye yon playlist. Ok, w ap ba l yon non. Mwen kòm se yon tuto m ap fè pou nou, m ap rele sa tuto. Ok guys? W ap mete l piblik pou tout moun kapab, nenpòt moun ka antre nan, ka al vizite. Kòm se ou ki pral fè l atèt ou, ki pral fè l, men nenpòt moun ka al vizite. Ou konprann? E depi l klike sou playlist lan, tout videyo yo, l ap gad tout videyo yo nèt. Ok guys? Men ou plis ap fè sa la, se pou kapab fè è yo menm avèk pwòp tèt pa w. Ok guys? W ap kreye kounye a, w ap fè kreye. Ok. La ou fin kreye playlist ou an. Ok? Kounye a la, ou kapab tounen, ou ka tounen nan bibliyotèk la deyò. Ok? tounen sou YouTube deyò. Kounye a ou pral pran videyo yo pou mete anndan playlist ou sot fè a. Ok guys? Swiv byen wi. Swiv byen. Si w pa fè l konsa, YouTube ap kenbe w. E yo pap ba w sanksyon non. Men yo pap peye w. Ok? Yo pap kontabilize yo. Ok. Ou prale nan bibliyotèk kote ou gen videyo yo la. Ok. Yon ti moman. Ok guys, olye ou klike nan bibliyotèk, w ap klike pito e ou pral klike la, w ap tounen nan ti logo chèn ou an la. Ok guys, epi w ap klike nan votre chaîne. Ok, pou k ale nan paramèt chèn ou. Ok, ou prale nan videyo. Kounye a pou tout videyo yo ka parèt. Kounye a w ap seleksyone tout videyo, chak grenn videyo sa la ou pral seleksyone tout grenn pa grenn pou mete anndan playlist ou sot kreye a ki rele tuto a. Ou menm w ap ba l non pa ou menm. Ou konprann? Ok guys, pa egzanp si m ta vle pran sa, m pral nan 3 ti pwen sa la. Ok guys, sa se yon videyo resan m fè. Ok? Ou klike sou li, 3 ti pwen, epi w ap fè enregistrer dans une playlist. Ok? La, epi ou chwazi non sa ou sot fè a. Ok? Ou klike sou li la. Answit ou fè créer une playlist. Ok guys, ou fè ajouter. Ok? Ops, excusez. Se pa créer playlist paske playlist lan fèt deja. W ap klike, mwen, ou klike la. Ou ale nan enregistrer dans une playlist epi ou seleksyone tuto. Li gentan ladann deja. Depi nou klike sou li la, ou pa bezwen peze anyen ankò, li tou antre ladann. Ok guys. Donk si w al gade la nan playlist tuto, w ap wè videyo sa gentan anndan. Ok guys, kote ban mwen Leo tuto. Voilà. Voilà. Li gentan anndan. Ok? Kounye a ou prale sou chak lòt videyo, ou prale sou chak videyo, excusez. Ok? Ou prale sou chak grenn videyo genyen, w ap fè menm bagay la. Ou al nan 3 ti pwen an. Ok? Ou al nan 3 ti pwen an. Epi ou fè enregistrer dans une playlist. Epi ou fè tuto. Epi l ap tou vin ladann. Ok? Ou fèmen. Ok guys, w ap fè sa pou tout videyo yo nèt. Dakò? Lè w fin fè sa kounya, nou pral kòmanse avèk trik lan pou kapab kòmanse e pou kapab kòmanse e ogmante è yo. Ok guys? E kounya sa w ap fè? W ap klike la. Ok? W ap wè la m gon pakèt pwofil ke m kreye. Mwen m ap di perfil. Pòtigè ak sou mwen twòp. Ok? W ap wè m gon pakèt pwofil ke m kreye. Chak pwofil sa yo vin reprezante yon lòt òdinatè. Wè la? Tout pwofil m kreye. E la m pral fè yon pil la ankò jodi a la. M pral dòmi, m ap kite y ap gade videyo pou mwen. Ou konprann? E epi nan demen lè m leve, m ap jwenn tout pil è m gentan la. Ok? Kisa w ap fè pou kreye pwofil la? W ale la nan additional. M panse si se an franse pa w la ye, l ap rele ajouter. Si se an angle, l ap rele add. Ok? W ap klike sou li. Sou ti kwa a. Pou kapab kreye yon nouvo pwofil. Ou ka kòmanse depi nan 1. Mwen menm, kòm m gentan gen 20 deja, lè w fè premye w ap rele l 01, dezyèm w ap rele l 02. Ou konprann? Lè w rive, tout w ap monte, w ap ba li yon non. Ok? Ki gen rapò avèk sa k te la deja. Ok? Kòm se nan 20 m rive, m ap fè 21 an kounye a. Epi m ap chwazi yon koulè pou li. Epi sonje dekwoche sa, paske chak fwa ou kreye youn, y ap fè yon shortcut nan ekran w lan ki pral plen ekran. Dekwoche sa, ok? Epi ou fè, ou tèmine la. La l kreye yon nouvo pwofil. Lè w fin kreye nouvo pwofil la, ou poko fini non. Vwala m sot rele l 21, men ni. Ou poko fini non. Kounye a, avan w lanse YouTube la sou li pou w ka mete l gad videyo pou ou, w ap klike nan 3 ti pwen sa, e w ap ouvri yon nouvo paj ki anonim pou YouTube pa ka detekte si se menm òdinatè ki pral plede gad videyo ou yo. M vle w konprann wi. Ou klike sou 3 ti pwen sa ankò epi w ale nan pou klike ou pran twazyèm opsyon la oubyen ou ka fè kontwòl chif N. Ok? Ou pran twazyèm opsyon an la pou ka pran yon paj anonim pou ka al sou YouTube la. Ok? Paj la pral vin tou nwa. Lè sa YouTube pap ka konnen si se òdinatè w la ankò k ap gad videyo yo. Ou pral sou YouTube ou a. Ok? Ouvri, ok? Epi ou pral ouvri chèn ou an. Ou pral chèche non chèn ou an. Epi w ap chèche playlist ou a, ou te met tout videyo ou yo anndan nan. Ok? Ok guys. Vwala. Ou antre anndan. Ok, ou pral chèche playlist ou sot kreye a. Ok, playlist ou sot kreye a kounya, vwala, sa w te rele, ou te rele tuto an, epi w ap mete l jwe. Ok, men se pa li m ap met jwe la non, ou menm, ou menm, se sa m gen plis videyo ladan, se li m ap met jwe. Ok guys, donk se sa, e sa w pral fè, opa. Ya eskize m. Se sa w pral fè. Ou pral fè yon pakèt pwofil konsa epi w mete tout ap jwe. Ou mèt ouvri yon kantite pa 10 pa 20 pwofil konsa ou mèt mete tout ap jwe. W ap fè è yo rapid rapid. Ok guys. So se konsa. Ann ale pou dezyèm pwofil lan kounye a pou kapab kapte sa m sot montre w la. Ok guys. E ann ale. Ann al kreye. Kounye a la nou ap minimize sa. Pou l pa fè bri. Ok. Kounye a nou pral kreye yon lòt ankò. Si w tou pran YouTube ouvè la ankò, y ap konnen, y ap detekte w. Ok. Nou pral ouvri yon lòt ankò. Gade byen, w ap wè m gen de 1 jiska 20. Chak pwofil sa yo, ou ka mete yo chak ap gad videyo. Ou tande? Vwala. Ready? Ok. Kounye a ou pral kreye yon lòt ankò. M ap rele sa 22. Wale. Ou pap konekte non, pa janm konekte avèk email ou. Ok, w ap kontinye san kont. Dakò? Sonje sa. N ap rele sa 22. Ok? W ap dekwoche sa, ou chèche yon koulè. Ok? Epi ou tèmine la. Ou pral fè menm bagay la, kontwòl chif. W ap fè kontwòl chif N oubyen w ale la, ou klike sou 3 ti pwen yo epi w pran twazyèm opsyon la ki se yon nouvo paj anonim pou YouTube pa detekte w. Dakò? N ap ouvri l. Ok. Ya. Epi w ap chèche YouTube, w ap antre nan YouTube. Opa. Nan YouTube, epi w ap Answit ou chèche chèn ou an pou kapab al lanse playlist ou a. Se byen fasil. Ok guys, se byen byen fasil. Nan yon semèn la ou sipoze oubyen mwens ke sa ou sipoze gentan gen tout è yo. Dakò? Ou antre non chèn ou an. Bon, m ap mete pa m nan. Yes TV Haiti. Ok. Antre la. Ou ale nan playlist. E pou mete playlist ou te kreye a, ou mete l jwe. Mwen menm jan m sot di w lan, se pa playlist sa tuto m sot fè a m pral met jwe, m ap mete video, sa m gen video long yo. Yè m pase de pa. Ok guys, donk se konsa menn, m espere ke ou konprann e m espere tou ke kite yon like pou mwen, ou mèt fè sa, ou mèt fè kantite, ou mèt fè kantite pwofil ou vle, epi mete tout ap jwe video pou ou, YouTube pap konn anyen, epi nan mwens ke yon semèn ou sipoze gentan fè, ou sipoze gentan fè tout kantite e vi yo, e è yo pou kapab monetize chèn ou an. Pa m nan la, m pap ba w manti la, aswè a la m pral plen la pwofil la mete l, epi pou m kapab monetize pi rapid posib. Ok guys, so pa bliye non, la, la yo, Tout sa yo se pwofil mwen m kreye. Ok? Sa se pwofil prensipal mwen. Sa pa yon frè m te konekte. Ok? Donk menm frè a m fè l gad videyo mwen. Ok? Tout la nèt. Ok? So, mèsi anpil. M espere w konprann. Al fè sa. Epi w a ban m rezilta. Dakò? Ciao!